la, man. Sot fè yon ti konpa sa e la, man. Sot fè yon demi goud la. M pa t gon anyen m te fè maten an la, men. Sa vre. Lè w gen ti moto la, la byen bon. Fò manyen souye li tou. Lè pasaje a parèt pou l wè sou yon bagay l ap moute. Kèt mesye, ban m fè pòt la. M te gen randevou ansanm avèk Johnny. Ba m ale pou m ale kote l. Kèt men, nan moman sa, men nèg ki pa gon moto l, moto l la bon wi menn. Nèg ki pa gon moto l nan moman sa, ou pa kanpe sou anyen. Bonswa taksi. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, ou pap travay? Non, m pap travay pou le moman la non. Poukisa w pap travay? Non, ou konnen. Kanpe la kounya. Ey, se pa ou menm avan yè lè m t ap pale ansanm avè w la, ou te fè m wont la, lè ou te leve, ou te vire do w t ale, ou te kite m chita la pou kont mwen an? Ah, se ou menm? Se mwen wi. E ou kèt m te fè wont la ki fè ou pap ka al depoze m kote m prale a? Non, m pa di sa. Se ke m wè sa kounya m vin sonje sa, kounya m fenk m di w sa pou w ka konprann ke avan ou te fè m wont la. Ke m pa wè poukisa w te fè m wont la. Sa ka rive m gen mennaj mwen, m gen mennaj mwen w ap vin poze m kesyon, bagay, epi petèt kapab e tonpe ou bezwen vin tonpe m, lè fini pou vire do w ale. Non, sa pa. Ou konprann, nou menm gason se konsa nou ye menm, se konsa nou ye menm. Non, sa pa t ap janm rive jiske la. Ou t anbete m anpil, ou anbete m anpil, ou anbete m anpil, e sa k fè m te fè w malonèt sa avan lè a. Wi. Antouka banm di w, se kòb mwen m tap peye w, ou la nan pale anpil, èske w ka di m konbyen wap pote m? Non, ou pa bezwen pran anpil kòb, ou mèt ban mwen 200 goud m pral mennen w kote w prale a. Oh! Wè, ou mèt se ou menm map mennen w pou 200 goud. Mèt kote a mwen ap. Ou mèt pa mennen m pou 150 goud? Wè, non. Sa vle di 30 dola wi. Ebyen ann ale non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E sa sèlman, e 200 goud ou m te di. Yon dola ban mwen. Ah ben ok, ann ale. Pa gen pwoblèm. Yo, dat m chita la m ap tann madanm mwen la, li poko ka parèt. Se si m pa ka tann moun anpil non menn. Depi talè a m chita, m chita, chita, tann li la pou m pa ka wè l. Sa k pase konsa menm? Kèt mesye. M bay mennaj mwen reta wi, jan m wè li chita lòt bò a la, li fache. M sispèk li fache anpil anpil. An, men mennaj m ap vini. E si l pa t ap vini, lè konsa ale m ta prale la tou mwen. Pandan m wè l ap vini la, m just poz mwen m ap tann li la. Waw cheri se pa fòt mwen non, m wè m ba w reta. Ah monchè bebe, ou pa t dwe fè m sa depi talè a m chita. E pa fòt mwen non, se pa fòt mwen ki fè m rete si w pa la. E fòt kiyès? Wi cheri bon fòt kiyès? Bon depi talè ou mete m chita, ou mete m chita la menm menm grangou m pa ta grangou la menm. Pandan tout moun ap pale. Lè sa se premye fwa m padone w, ou fè m pa sa ankò tande bebe. Non pa fè m sa ankò. M te ka kontinye, m te ka kontinye epitou m pa t vini. Non tire nan, tire nan, non. Ou gen telefòn, ou gen telefòn, poukisa ou pa te ban mwen telefòn? Oh sa ka rive m e pa t desizyon pou m te rele w. Monchè cheri pa fè m sa ankò. Tande, nou pa pral tèlman long cheri pa fè m sa ankò. Ou gentan fache la wi. Non, ou gentan konnen depi. Ou fache? Kouman m pale? Ah m fache. Ok cheri. Dlo sa w ap pote pou mwen? Depi maten sa? Sa k ap fèt la big patnè m? Ap tonbe menm. Ah ou konnen menn. Ah dyaloge a mennaj mwen menn. A mennaj mwen. Bonswa. Se Betania e ou menm? Mwen se Dife. Se vre? Ah se dife m ka sife. Non ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè m pap kite. Yon bagay konsa ki sou wè m fè bèl chwa wi. Ou fè bèl chwa wi papa. Haa ou wè bagay yo menm. Ou fè mal. Haa e pou sa lè w al koze a yon fi papa, w al koze a yon bèl fi, lè w nan prizon pou l ka lage w papa. Si yon moun mande m kot mennaj mwen, tankou ou mèt mande m kot mennaj mwen, m pap di men lòt bò, m ap di men ni. Bèl chwa menn. Bèl chwa menn. Ok men, n ap pran yon lòt chwa menn, lage menn. Ah men nou pa gen danje non. Nou pa gen pwoblèm. Ok, big up pou ou. Ok. Ok. Ey, gade non misye genyen. Chè, tèlman sezi menm. Ey, ki non bèl konsa? Ay, manman ki ba l non an? Ay, li ka si boule w wi. Li k ap boule m. M p ap kanpe pre l. M p ap kanpe pre l. Ou pa al kanpe di lwen m l ap di sa. E dife l ye menm, boule l ka boule w. Waw, antouka, ban m di w. M gen zanmi. Mennaj ou a, pa montre m mennaj ou a. Konsa l di mwen. Mwen te. Li di m konsa wi. Li ke mennaj li an pa ka parèt. Mennaj li an pa ka parèt konsa, m di ah! M di m gen pou m montre l. Men m di alè wè, m di papa pito m ta yon bèl ti fanm tankou epitou m ta renmen wè nèg ou pou m ta renmen wè. A men cheri, sa l di a se vre. Si w gen mennaj ou, ou s on bèl fi, m s on bèl gason. Si l di yon bagay konsa, m tou prezan, m tou prezan pou fè l fè konesans ansanm avè m byen. Sa ka rive m pa deside. Poukisa w pa deside? Ou pa panse ke m ka al montre l ou menm deprese isi a? Cheri, ann fè ti pwomene, ann fè ti pwomene, ann mache cheri, nou pa ka ret tann isi a byen. Paske lè kon mennaj li a vin wè, jodi dimanch fòk mennaj li vin wè. Bon, mwen, si m ta nan wout la, lè yo t ap byen al fè pwomene, m ta kontre avè l. Antouka, cheri, m santi m ap byen viv wi. A ou menm ase m santi mache nan anba kakawo a la, lage ti lafrèch bagay sou pon an la, nou poste nou bagay. M santi m ap pran yon bon ti van bagay sa yo. Non, gen vi, nou gen vi. Nou pa konn bon lòt moun, men nou menm, n ap byen pase. Oh, gade zanmi m nan, zanmi m nan. Sa gen zanmi. Salut. Se mennaj mwen. Wi, se mwen. Félicitations. Merci. Antouka, se yon reyèl plezi pou m te rankontre nou la wi. M byen kontan rekonèt mennaj ou a pitit. Men pa fè w fache ankò. Ah, pa fè m fache non paske yo poko vin di m ki lòt ti madanm. E Limena poko vin ba w pawòl? Li poko vin ban m pawòl non pitit. Se sa toujou. Pitit m ap vini an. Tèt chaje, m pa janm kòz avè l ankò non, epoutan. M pa wè non, mwen pa konn pawòl li, m pa pale ansanm avè l. M pa konn sa k ap pase. Yo dwe bat li nan tripotay. Pa di m pitit. E sa di m non, ou byen gwo wi. Ah, ki wè sa pitit. Tèt chaje manman. Ah, bon, bon. E sa di m non, sa w fè, e mennaj ou menm? Ay, pitit m nan la mennaj. Sa fè mennaj. Ah. Lè m pou kò m nan, m santi m pi byen. Ou pa wè sa? Ou santi w pi byen? Mwen m pa wè sa, mwen m depi konnen m gen mennaj, m pa wè sa non, m santi m ap byen viv. Felisitasyon. E cheri, si m ta di w, si zanmi w nan, si zanmi w ta di w pral pa gen mennaj, w ap konnen. Yon bèl moun konsa, l ap fè l pa gen mennaj, fè l tande. Sa ka rive l ka gen nan bale vit, li pa vle moun konnen. Wi, yon bagay konsa, men w pa Li ka pa vle moun konnen epitou l gen nan bale vit, ou pa konprann. Yon bagay konsa, men piga l vin pase manti sou ou, l ap di pral pa gen mennaj. Non, e bon, non, m pa gen. Si m te gen, e bon zanmi m ye, l t ap konnen, paske li toujou di m afè l. Men m pa gen moun ki di w konsa ou gen yon ti pwoblèm. Non. Ou si sa? M si. An apre, lè m vin konnen sa m ap di w. Non, depi m genyen, m ap jis mete w alèz, m ap di w, ou konnen m p ap kache w cheri. Se pa yon bèl w ap bèl non pitit. Ay, pitit, kilè w pral mouri? Genlè sa wi. Ou ta kontan m mouri? Non oh. Ki kòd gen ki t ap mare m si m ta mouri? Yo t ap antere w nan tou devan men yo t ap mete m nan tou dèyè wi. Oh! Oh! Si pou ta mouri, m ap antere nan tou devan, mwen m nan tou dèyè, m ap antere nan tou dèyè. Ou pa konn sa vle di non. Ki lòt ti dam nan? M pa wè l. Ah pitit, li anfòm wi, li anfòm gras a Dye. Bon jodi a m panse m t ap rankontre ansanm avè l wi. Ou konnen mennaj sa vin kote m la cheri m, li poko prale menm non. Mèsi. Pitit antouka m byen kontan rekonèt mennaj ou a. M kontan tou wi pitit. Pale byen ansanm avè l paske w konn gason kounye a. Pitit tèt chaje. Ebyen m pa p rete non. Antouka m vin mòtifye tou m te vin fè mennaj kounye a tou wi. Ay pitit ou pa ka kale kò w. Non m pa ka kale kò m, m pa ka al ni grenn kote. M pa kapab pitit. M pa tcheke pou mwen. Tèt chaje. Antouka m gen pou m al wè w cheri. Ah, m pa kwè ou konn wout kay mwen. Non, m ap konn. Mwen se te wè plezi cheri, m ale. Si gen pale. Ok. Kote ou cheri la, ok? Yeah. Ok. Bon, cheri, konn sa k byen menm. Bon, nou gentan 2 zè la. Cheri, ap tann ou. Ok. Pral ale. Love you, ok? Mèsi. Mèsi pou vizit lan ou ban mwen jodi an. Non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. M kontan e m satisfè tou. Ok, ok, ok. A men m ale, n ap lòt fwa. Kòman l fè ale kite m la pou kò m li prese konsa? Ou kwè e pa demwazèl la li wè pale a epi li tou deplase, menm kote l deplase paske l pa t konn fè m sa. Sa k pase Johnny konsa? Monchè, zanmi madanm man mesye, l anfòm wi, gon bi bouda menn. Monchè m chita mesye, m kanpe m ap gade bouda madanm manzè mesye. Monchè, manzè anfòm, manzè anfòm anpil menn. Fanmi, lavi a konplike wi. Fanmi, kòman se bagay sa konplike menn? Lavi a konplike. Gade! Mwen gen, wè, nan di sa. M genlè pral pran. M genlè pral pran yon kribich wi. Lontan m konn pèche kribich nan dlo wi. Non, bagay sa bèl anpil wi, lè w pran yon ti kribich men. Gad yon tenten. Bon bagay, bon bagay. Ok. M pral avè m. Ann ale non, ann ale anba pon an non cheri. Ann ale non, ann ale. Paske ou konnen m gen kèk tan la m pa wè pè Zòzòt. Paske yo di konsa ok se anba pon an li ye, fòk mwen mache pou m gade kote pè Zòzòt ye. Ou konnen bon patnè m li ye, se yon granmoun ki gen respè, fòk mwen bouske kote l ye. Ah mwen, e la wi, lontan, lontan, lè m pase menm anba yon. Granmoun ou konn pèche? M konn pèche wi. Atè! Men la gon gwo grenn kribich wi men. M pa wè non. Vini, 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 yon gwo, gwo. Lale, lale. Bon fè bèt la, ou pa konn pèche monchè. Ou pa konn pèche monchè, bon di ou konn pèche. Mezanmi. Men, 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 men la. Ok, ok, ok. Pou nou make. Wi. An mete sa la. Wi, mete sa la. Kouri, kouri. A, pa te konn pèche vre non. Monchè, kribich lan bon wi. Men non, men non, men non. Ah wè. A sa gentan ale. Ya, ou fè bèt la, ou pa konn pèche monchè, ou di konn pèche. Gade. Janm fè yon ti Gade, wè lakay mwen. A madanm mwen. Wè lakay mwen. Lè m al nan pèche, m konn jwenn 2 galon kribich wi. Ki bon wi. Anben, ki bon galon mwen, ki bon galon mwen la. Wè anba pon sa. Ki bon galon mwen. Wè anba pon sa. A yon pon yo fè pou machin pase anlè. Ah, machin pase anlè a? Wè. Ah, bon bagay ki bò sit la menm. Ey, kenbe, kenbe, kenbe. Nou m bezwen yon galon kribich la. Yon galon kribich? Yon galon. Madanm mwen talè ban mwen. M pran ti krab. Yon krab. M pran krab. Wi, lage. M pran ti krab. Wi, m pran ti krab. Wi. M pran ti krab. Wè. M pran ti krab. Gade. M pran ti krab. Wè, sa yo mòde di, wi. Yo mòde di. Wè, gade. Krab sa, nou pral fè bouyon avè l. Bèl bouyon. Bèl bouyon. Bèl bouyon. Fò n ta pran. Fò n ta pran. Bèl bouyon. Ann met sa la, ann met sa la. Sa fè de. Sa fè de. Wè. Ok. Sa fè de. Sa fè de. N ap pran wi. N ap pran, n ap pran, n ap pran. Ay. N ap pran krab. Jan m ta di manje yon bagay. Wi. Ah wè, jodi a m sove men. Mesye, monchè, n ap fout pèche wi. N ap pèche, n ap pèche, n ap pèche. Men pèche, men pèche, n ap pèche la. Gen moun non. Kòman nou ye? Monchè. Pèche n ap pèche la. Pèche n ap pèche la. M ap mayo. Pèche n ap pèche la wi. Gade. Yo te lè m konn ap pèche. On galon kribich m konn pran wi. On galon kribich. Ah, moun pa bay moun lanmen kounya non. Moun pa bay moun lanmen kounya. Non, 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 non. Non, non, e pa, tande, tande, nou pa nan bagay sa. Kowonaviris pase deja. Li pase? Bay sa ale monchè. Apa gen mouchwa nan men. Ey, kòman nou ye? Anbe, polisye ki vle pran moun. Non. Wi, polis. Anbe peyi a. Gade bèl madanm ou. Ah, ou konnen. Men kote kote sa menm. Tande, tande, tande. Tande, wè ti chapo sa. M si tèlman granmoun, on fanm ki fè m kado l. Ki kote ou ta di sa? Ou konnen. Yon ti zwazo, monchè. Ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. Gade, se yon granmoun ki ban m yon bèl fanm. Ou konnen granmoun mwen, yon bèl fanm ki achte l fè m kado. Men yon granmoun parèy ou. Granmoun. Granmoun ou yo pa ka nan jèn fanm konsa, jèn fanm ou yo. E kale, kale tèt ou. Non. Ou pa gen madanm pase? Madanm? E jèn fanm m gen, men. Ah, bon, pa bat. Gade. Se sèlman. Wè kounye a. Mwen gen respè. Se sa sèlman, pa bat pou madanm ou kraze bouch ou. Non, wè kounye a. Gade. Jèn ti fanm pran granmoun. Wè? Wi. Jèn ti fanm pran granmoun. E konsa yo fè. M ap di w, m ap di w. Wè, wè bèf sa, wè dlo sa. Sa se yon pon ki fèt depi nan lane lè m mouri. Pon sa fèt. Non, men, e poutèt sa ou wè m foure kò m anba isi a, yo di m konsa, yon granmoun, yon granmoun. M ap bouske w depi maten. Mwen menm avèk madanm mwen, yo di anba yon pon ye. Kounye a mwen menm, m konnen pon an, m di ban m foure kò m anba pon an, m bouske w. Tande, m gen pitit mwen k rele Mia. Se la m chache lavi. Ou konnen nou pa gen lajan pou n achte pwason. Se la, nan ti kribich la. Ba yo di wi. Depi maten non, m gen m gen pran, men yo la, yo la, yo la. Krab la, m gen pran. Kenbe anpil krab la. Wi. Non, monchè, m gen kenbe. Non, pafwa gen moun ki visye, yo ka mande mwen. Men bon, wi, genlè bouch ou bon. Mwen manje, mwen manje. Madanm ou bèl, wi. Depi avantyè mwen avèk pè Zozo. Men genlè pè Zozo e. N ap peche, n ap peche. Madanm ou bèl, wi, konsidere l, wi. Men gade, mwen m kontan wè nou, wi. Ebyen, kòm, èske e la nou te vin yèswa? Si, si. E dèyè w, e bezwen m te bezwen w bon, m tou wè w. Paske ou konnen m gen gentan ba w. Ebyen, m kontan. Ebyen, gade, gade, gade. Wè, nou pa bat pou n bay moun yo nan kribich la. N ap pran pòz nou pral ansanm avè yo. Ou konprann? Apre sa, n ap vin chèche kribich nou an. Ou tande? Yo visye! Yo visye! Gade! Epi ann ale non! Ann ale! Ann ale! Wi! Wi! Ok, ok. Ebyen, mwen m kontan pou nou wi. Mwen m te kontan wè nou wi. Ok. M te kontan wè nou. Bèl madanm. Ou konnen m pa ka lage w. Ok, bèl madanm. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ann pase la, ann pase la. Ok, m kontan wè nou. Ok. Wi. Ey, a pa pè Zozo ale, li pa ban nou grenn kribich non. Ah, ou konn granmoun lontan sa yo, konsa yo di pase sa pa konnen. M al dèyè bagay la, granmoun nan sere l. Bon, bon, nèg la e patnè m li ye, bon, li pran, li di m li pran yon pakèt grenn kribich, li pran yo, li pran yo, li gwadè. M pa mande mal pou li, yon jou a koken nan gòj. Anben, ok, sa byen, madanm. Ey, ou konnen kribich sa, si n pa fè yon fason, moun yo ta pral vòlè kribich nou, wi. Yo ta pran tout, men yo ta pran tout. Nou menm fout gen, nou gen lespri nou menm. Nou pral nan kribich nou, nou pral nan kribich nou, monchè. Kèl mesye. Mennaj mwen te di l ap vin la jodi a. Fò m prepare m la, lè l vini pou m ka jwenn libète, pou m ka pran chemen avè l. M gen m fè, m pa gen anyen m fè la ankò, m gentan fin fè tout, m gentan fin fè tout ofis mwen deja. M gentan fini. Se m fon ti chita pou m ka ret tann li. Ouch. Se la m kwè chemen kay madanm mwen an, li te vin avanse la, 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 ansanm avèk li. Konsa pa t ap vini. Sa w fè menm? Ata mwen chita la depi talè gade wouch, m pa konn ki mizik m ap tande. Ou te panse m pa t konn sa, bebe? Mwen panse w pa t ap konnen. Konnen ou te montre m entrad la. Ok, mwen panse w bliye, dat mwen t la, m ap ret tann ou, m poko ka parèt. Ah, la, la, m kouche an panse ansanm avè w, m manje, m pa ka bwè, panse ansanm avè w. Mwen, e pa ou menm sèlman. M pa kwè, m pa kwè panse ansanm avè w. Non, mèt kwè m, te kwè m di w, mèt kwè m. Sa te bèl, mesye. M renmen w anpil, bebe. Ni mwen, cheri. Ah, ou konnen. Sa te bèl, cheri. Ah, ou konnen. Bon sipriz pou ou. Fèmen je w, m ap. E vre? Wi, cheri. Fèmen je w. Wi. Sa m ap son cheri, cheri. Wi, ay, bebe. Se nou sipriz la, cheri. E li menm? Enhen, ou konnen, bebe. Ale, bebe. Ah, li konnen m la. A te pa yon zè m ba w. Yon ti cheri a sou mwen, cheri. Oh. Ay. Ou konnen, sa te bèl, cheri. M la. Sa w fè menm, ou pa konn lè manman w bay sa papa w. Manman m la, m t ap pale avè l jodi a. Se vre? Ok, e papa w nan, li byen? Wi, li byen, gras a Dye. Ok. Sa w fè, ou pa fè anyen ki twò mal, cheri? Cheri, m ta pral fè yon bagay ki te pou ou, epi tou, ou konnen. M di konsa, tout lide m sou ou, sèlman lwen dèyè menm, gade. M pa gen tan menm pou m fè bagay la ki te pou ou, e w ap tann mwen m ap fè l pou ou? Ou konnen cheri, m p ap twò rete non cheri, m te ba ou la cheri. Oh, ou gentan pou ale, m ta pral fè bagay pou ou, pou te ka manje. M ap vin aprè cheri, m ap vini aprè cheri. Ebyen ok. Rezève l pou mwen. Ebyen ok. Ok cheri. M pral mete w deyò. Ok cheri. Oh! Misye gentan ale, mesye. Jan gade m gentan gade kè m gentan, oh! Yon sèl m gentan wè la kè m gentan kontan. M konnen bagay nou pral byen pase, gade nou pral danse, m gentan met mizik mwen bagay pou, oh, li gentan ale sa l fè. Men antoulèka talè m pral pita m gen pou m rele l pou m konnen si l pa tounen la ankò. Wouch, m pa ka sipòte.